Gen bagay m ap travay sou yo ap gen yon mwa. Ou pa wè m annik gen yon pakèt ti blofè sou rezo. M sèlman anonse PNCS tèt yo cho. Eben, e nou k mennen ankèt pou mwen oubyen e nou k ap fè emisyon an pou mwen? M annik anonse mwen depoze valiz mwen anndan PNCS, m tande yon pakèt ti radotè gentan pran rezo sosyal, o sesi sela. M wè gon ti malèrèz k ap bat kò l, m tande l menm sesi bagay. M annik di PNCS, m pa site non pèsòn, tout sispèk. Nou pa klè. E m gen anpil atik ki ekri sou nou, deblozay ke n t ap fè 2021 etsetera rive jodi a. M rete tann. M pa fè emisyon m yo konsa. M gen dwa anonse yon bagay epi l pran tan, l pran yon mwa, 2 mwa. Ou wè dat yo arete dam nan, m pa janm pale sou li. Jodi a l pale, wi l pale, m ap fè n tande, m ap analize. Donk se sa mwen menm, se sa m ye. Ok. Nou pral gade sa. Donk, men, nèg lapolis arete a, misye rele Ti Jid. Misye se yon kriminèl patante, sòlda chen mechan. Misye te pati kite peyi a deja, li retounen. E m sonje lè m t ap pale dosye 4 ponyèt, lè yo te arete nèg sa yo, m te site Ti Jid, kidonk se yon nèg ke m panse ke nou gen yon ide, moun nan zòn Kwadèmisyon. Donk misye se pa ti gason piti. Ok, se pa ti gason piti, nèg sa yo tiye moun pou dan griyen. Ou konprann? M sonje, m kwè an desanm 2021, nèg sa yo egzekite yon ti malere ki te vin vann 2 ti kabrit nan mache Kwadèmisyon an. Misye tiye ti malere a. Tout moun konnen. Lè yo mande malere a papye kabrit lan, malere a di li pa genyen papye an, se elvaj li fè lakay li. Tande wi, nèg yo tèlman gen pouvwa sou yo wi. E sa k fè mwen menm m di nou, m pa gen preferans pou gang. M pa gen preferans pou gang. Depi yon nèg nan gang pa nan kestyon, o tèl gang se sesi, tèl gang se sela. Pa de preferans pou de chèf de gang. Tout gang yo se menm bagay yo ye. 1 plis 1 egal 1. Sa vle di ke ou di m wi, chen mechan, yo pa sesi, zòn nan. Men atansyon, misye gen dwa pa aji menm jan a nèg 400 mawozo yo. Men kèlkeswa ti malere, ti machann ki nan la, ki lotbò a fò l peye taks. Kote leta? Paske leta pa egziste. Se paske leta pa egziste. Ou konprann sa vle di? Se sa m t ap di yè a wi. Lè m t ap pale de triyang lan. M t ap pale dramatik lan. Sa vle di ke menm bouwo a wi, li mete l nan pozisyon pou l vin parèt kòm sovè. Ou menm ki viktim wi. Menm nèg ki t ap pèsekite w la wi. Epi w oblije vin nan kondisyon pou w pran l kòm sovè. Se grav. Sa vle di ke kèlkeswa ti machann ki lotbò a fò ou peye chen mechan taks. Ou p ap ka chita san ou pa peye chen mechan. M di w, misye egzekite yon malere ki vin vann yon ti kabrit wi lotbò a. Paske ti malere a, li pa ka bay papye ti kabrit la. Ou wè kòman nèg gen pouvwa nan men yo, mesye. Nèg yo pran misye, yo desann nan rivyè a Kwadèmisyon al fiziye misye devan tout moun. Se pa nòmal. Sa vle di ke Ti Jid, ansyen vòlò, ansyen vòlò nan baz 7 kouto, 7 kout kouto. Se nan baz sa misye te ye avan. Yo te rele baz la 7 kout kouto. Ti Jid. Ebyen se misye yo pran jodi, yo pran misye ayè. Donk misye kite baz 7 kout kouto, li vin jwenn chen mechan. Se yon bon sòlda chen mechan misye ye. Donk m panse ke lapolis aranje w, mete Ti Jid on kote. Ou wè nèg sa, m te di sa deja, misye te sipoze mòtèlman blese. M wè gon moun li vin kòmante anba pòs mwen, di o TT Belo di sa nan komisarya, sa di li ta sipoze mouri. Wi, se sa m di menm. E sa k fè nèg sa yo sa Muscadin pou yo ta kwaze anba. Men yo pap fè zòn direksyon anba. Sa Muscadin pou yo ta kwaze. E nèg sa yo se kriminèl yo ye, e pa blag sa ye. Donk Ti Jid, misye te ale Meksik. Li wè bagay yo pa fin bon, li retounen. Bagay yo tèlman alèz, li retounen, li vin frape nan baz lan. Sa vle di ke Ti Jid, lè m t ap pale de 4 ponyèt, de Lorgens, Frero, e nan Marasa ki se chèf Kwadèmisyon an menm. Donk, alòske Marasa, misye rete nan do tribinal lan Kwadèmisyon. Se bagay grav wi. Lè gon pwoblèm yo pa al nan tribinal la non. Hein? Sa vle di ke se misye yo al jwenn wi. Moun yo kite jij Mara Jean Marie nan tribinal la wi. Yo pa se kot misye yo ale pou al fè jijman pou yo. Sa vle di ansyen vòlò, gwo vòlò, hein, marasa sa ye. Se yon peyi difisil. Sa vle di ke Wè Ayiti, bagay yo pa piti non. Bagay yo pa piti, pa piti, pa piti. Donk, se yon ekip nèg lapolis ta dwe ap travay sou yo, men, kiyès? Lè w pran KK, Zo Sosyal, Marasa, Ti Richa, Frero, en, sa vle di ke tout nèg sa yo, e yo bay tèt yo yon pakèt non difisil, non dwòl, Dèlma 2, Lògens, 4 Ponyèt, Steve, yon pakèt nèg sa yo, se nèg pou lapolis ta chèche. Tande wi. Sa vle di ke se sa wi, se yon seri de nèg lapolis ta dwa mete yon kote men ki bò. Se yon peyi difisil, kidonk tanpri souple lapopo e Ti Jid, sa w wè m di w la, mete Ti Jid pi fon pou peyi a, paske se yon move je anplis ok, se yon move je anplis, donk mete misye yon kote pi fon pou nou. Ba nou wè foto misye. Map tann lapolis, m de lapolis. Map mande sèvis kominikasyon polis lan tcheke foto Ti Jude voye pou peyi a ok. Paske l nan men nou lapolis arete misye yè m kwè l te ka zo, m kwè yo monte avè misye sou tabar. Donk lapolis, dcpj, pran Ti Jude pou nou souple, poze misye kesyon ke n sipoze poze l. E mwen TT m di nou ke misye son move grenn li pa bon moun. Ou tande sa m di w la, la dcpj. Se ti kout men n ap bay peyi a. Sonje m te pale avè nou. Si nou libere l tou, pa gen pwoblèm. Se yon peyi difisil. Gen dwa gen gwo kontak k ap fèt pou li la. E pa Ti Jid ki konn jwe sinema non, se yon lòt Ti Jid ki se yon chèf gang. Misye te nan baz 7 kout kouto. Aktyèlman misye rejwenn chen mechan.